Bonswa tout moun, kijan nou ye? Non pa m se Mayline Jean, jodi a mwen pote yon lòt nimewo opinyon pou nou. Jodi a nan ribrik opinyon n ap wè tèm sa, Fòs mantal. Sa fòs mantal lan ye menm? Fòs mantal lan se kapasite ou pou obsève avan w aplike. Yon moun ki gen fòs mantal, li se yon moun ki pridan, li fè sa yo rele otokritik sou tèt li dabò. Li gen yon ansanm de prensip li bay tèt li ki fè l viv an amoni ak tèt li. Li konnen ke se dlo ki antre anndan bato a ki fè l koule. Li pa preokipe l de sa moun panse de li, li aprann de erè li yo e li aji an konsekans. Pa sèlman pou prezan yo, men pou fiti yo tou. Moun ki gen fòs mantal la, li konnen jenès la se pou 3 jou. Moun sa yo renmen aji an konsekans. Kèk karakteristik de moun sa yo. Yo fè otokritik, yo gen kapasite pou yo byen obsève e antisipe sou tan. Yo disipline, moun pa ka enfliyanse yo. Poukisa moun sa yo fè otokritik sou tèt yo? Yo jis pratike sa yo rele connais-toi toi-même. Yo pa sèlman fokis sou kapasite. Yo chache pwen defo yo tou. Paske yo konnen pèsòn pa pafè, yo atann yo ak tout kritik. Yo konsyan de defo yo. Yo travay sou yo, sa rann yo pi fò. Kòman yo fè gen kapasite pou yo obsève? Yo aprann de erè lòt moun. Paske yo konprann yon ti erè ka fatal, menm ti erè sa, lavi sa ap fè l peye l byen chè. Silans yo fè vizyon yo vin pi klè, e li kreye konfizyon ak moun ki nan konpetisyon avèk yo. Moun ki gen kalite sa yo, yo disipline, yo respekte tan, prensip sa primòdyal pou yo, ki koz yo fè pi bon jesyon de tan yo. Yo toujou antoure yo de meyè yo. Mèsi. Avm ale m ap kite nou ak ti refleksyon sa. Yon moun ki konn fòs li sèlman pi fèb pase yon moun ki konn feblès li pi byen, se te opinyon m.